Bonjou, bonswa avèk chak moun ki pral gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Vava Info. Vava Info se yon chanèl ki la pou li enfòme nou de tout sa k ap pase, san li pa retire, san li pa mete. Paske nou pa kwè nan voye monte. Jodi an, mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an, se pou m al montre nou kote ke Wanito konfime tout moun ke li menm avèk Chichi se 2 moun ki ansanm. Nou sonje kòman bagay sa ap fè bri lontan sou rezo yo, kote yo te menm di 2 moun sa yo te arive plase nan kay. Ebyen gen moun ki te kwè l, gen moun ki pa t kwè l. Ebyen zanmi m yo jodi an, se 2 moun yo ki konfime l. E aprè 2 moun yo te fin konfime ke yo ansanm, gen anpil fanatik ki te ap reyaji mal. Nou pral montre ou tout detay. Nou pral montre w kote moun yo te konfime l e nou pral montre ou kòman fanatik yo t ap reyaji. Avan nou rantre dwat nan videyo a, n ap mande ou menm ki apèn tonbe sou chanèl sa, pa bliye abòne avè nou, abòne, like epi pataje pou nou silvouplè. Envite fanmi, envite zanmi, vini abòne avè nou, mwen pwomèt nou, nou p ap regrèt. Ok zanmi m yo, kounya la nou pral antre dwat nan detay yo. Se konsa nou te genyen Chichi ki te fè yon pòs sou Instagram, kote ke li te di, Ou rantre nan vi mwen twò ta cheri, kote w te ye Wanito? Epi li tag Wanito anba pòs li an. Epi Wanito reponn. S on lanmou senp, yon lanmou ki pa konplike, se sa mwen t ap chache cheri, mwen jwenn li nan ou. Epi Wanito mete yon ti kè lè li fin reponn Chichi konsa. Epi gen yon fanatik ki te deside reponn ki di ou p ap ka dèyè manje l menm jan ak Wendy, se nèg Jeremi ki la, pèlen. M pa bezwen repete l jan zanmi an lage l la, men se konsa fanatik la te reponn Chichi. Aprè sa gen yon lòt fanatik ki te reponn anba menm pòs la ki te di. Bon, kòman nou ye konsa nou menm ayisyen parèy mwen? Li pa t dwe refè vi li? Li pa gen dwa pou sa? Epi se konsa yon lòt fanatik ta pral felisite yo, li ta pral di yo bèl couple, félicitations, bonne vie à deux, epi li voye 2 ti kè pou moun yo. Bon, nou konnen nan lavi se konsa sa ye, lè ou fè yon bagay gen anpil moun k ap felisite w epi se konsa gen moun ki p ap felisite w, paske nou pa ka viv san kritik la mezanmi. Ebyen ou menm ki fin gade videyo sa, n ap mande w silvouplè pa bliye abòne avèk chanèl la, e si w te gentan fè l n ap di w yon gran mèsi. Gen yon grenn bagay ki trè enpòtan pou nou lè w fin gade videyo nou ki se pataje.